Enstiti Panos, nan tèt kole ak Internews, ap prezante yon seri bilten ki rele Bilten Kominotè. Chak nimewo ap trete yon rimè k ap sikile nan kominote a. Yo di vaksen kont kolera fè fanm pa ka fè pitit. Rimè, machè. Men, nan ki kontèks nou jwenn rimè sa a? Ebyen, ou konnen, Ministè Sante Piblik te lanse nan mwa desanm 2022 a yon kanpay vaksinasyon kont kolera, kote gwo deba nan kominote yo ap fèt sou efikasite vaksen an e kapasite pou kantite ki disponib yo rive pwoteje tout popilasyon an. E deba a pran pye dèske malgre kantite ka kolera ap ogmante nan peyi a, se anviwon 1 milyon 170 mil dòz ki disponib pou kanpay sa a. E pa gen anpil vaksen kolera nan lemond. Se pou rezon sa a, OMS, ki se Òganizasyon Mondyal Lasante, pran desizyon bay moun yon dòz olye 2 pou pèmèt plis moun jwenn vaksen kolera. Sondaj U-Report reyalize nan peyi Dayiti avèk patisipasyon 4000 jenn fanm, jenn gason, montre 95 pousan moun rekonèt kolera se yon epidemi danjere. 40 pousan pa fè vaksen kont kolera konfyans paske selon yo menm, vaksen an ka gen gwo konsekans sou sante moun, an patikilye sante fanm ansent ak timoun. Men, kisa ki di? Kisa ki vrè? Epidemi kolera ki lakoz moun mouri afekte anpil anpil fanmi nan peyi Dayiti. Daprè Ministè Sante Piblik, vaksen an ka pwoteje n kont kolera. E moun ki konsyan de danje epidemi sa al vaksine tèt yo ak pitit yo. N ap presize ke se yon vaksen oral, sa vle di se yon vaksen yo bay nan bouch. Vaksen kont kolera pa ka anpeche fanm fè pitit. Se rezilta yon etid OMS fè nan peyi Bangladèch nan lane 2013 ak nan peyi Malawi nan lane 2015. Ministè Sante Piblik bò kote pa l ankouraje tout fanm nouris pran vaksen kont kolera an menm tan y ap kontinye bay pitit yo tete. Mèsi tout moun ki t ap swiv bilten kominotè a. Nou kase randevou pou yon lòt nimewo sou yon lòt rimè.